Bonjou tout moun, non pa m se Frisnel. Mwen vrèman kontan antre lakay ou maten an pou m pote yon ti videyo pou ou. Petèt yon motivasyon, petèt yon reyalite tou. Se vrèman, vrèman yon reyèl plezi pou m avè nou maten an. Mwen koube m byen ba pou m salye chak moun ki pral gade videyo sa maten an, k ap gade l pita, k ap gen pou gade l pandan tout semèn nan. M pwofite moman an tou pou m tou pwofite di w bòn semèn. Ke semèn sa kapab yon semèn de siksè pou ou, ke Bondye kapab pwoteje w. E sa m vin di w maten an, m vin pale yon ti bagay ki trè senp. Men sa m vin di w. M ap reflechi, m ap gade kòman tout moun ap pale de Ayiti, se yon kesyon de devlopman. San pèsòn moun pa rann kont, devlopman pa konn fèt san edikasyon. Toutan w gen yon pèp ki plis analfabèt, devlopman an vin plis difisil. Toutan w gen yon pèp ki plis fòme, devlopman an vin plis fasil. Si w bezwen peyi w devlope plis, fòk ou nivo edikasyon w plis avanse. Toutan nivo edikasyon w pi ba, nivo devlopman w ap toujou plis difisil. Paske toutan pèp la plis gen plis bon edikasyon, li gen plis bon konprann tou. Toutan pèp la gen plis edike, li plis difisil pou moun jwe nan tèt li. Men lè yon pèp pa edike, li nan chomay, li nan grangou, li nan tout sa k pa bon, li plis fasil pou yon moun konvenk li. Moun ki gen omwen, moun ki gen yon minimòm nan edikasyon an, yon minimòm edikasyon an toujou ka enfliyanse pèp la. Rezon an, nenpòt moun ki panse ke nan povrete Ayiti ye a, l ap soti jodi a, m vin di w sa jodi a, mwen menm se bagay m kwè ladan l. Men anpil refleksyon lè m li, lè m konprann, lè m gade konpare plizyè peyi ki an vwa de devlopman k ap fè efò jodi a, lè m vin wè kòman yo sòti, m vin wè sòti Ayiti a se pa yon bagay ki fasil li ye. Pou Ayiti sòti, fòk Leta kòmanse envesti nan edikasyon. E modèl edikasyon ki ap ban nou an 2020 la, se pa edikasyon ki pral pèmèt yon pèp sòti. E tout, depi edikasyon an pa bon, peyi a p ap bon. Paske se edikasyon ki mache, ki mennen yon peyi. Paske peyi a, se moun ki sou li a ki fè peyi a. Si tout, si an majorite, 95 pousan, 80 pousan moun k ap viv sou teritwa analfabèt, ki peyi ou pral reve? Fòk nou kòmanse envesti nan edikasyon kounye a la. Si nou vle gen yon peyi, pase nou menm ki gen 30 an kounye a la, nou mèt retire espwa ke nou pral wè bon Ayiti a, sa pa egziste. Sa pa egziste, nou pa bezwen met sa nan tèt nou. Pase, la, men, maksimòm yon laj pou yon nèg nwa viv, yon fanm nwa, nèg nwa viv, se anviwon 70, se laj minimòm yo, laj maksimòm yo bay se 70 an, 75 an. E nou konnen kòman n ap mal manje. Ebyen, nan sans li ye la, si nou vle gen yon peyi, pou n gen yon pi bon peyi pou n kite pou pitit nou, fòk depi kounye a la, fò n kòmanse envesti nan edikasyon. Envesti nan edikasyon. Pa envesti nan edikasyon pou n kite nèg ap vin vòlè l non. Envesti nan edikasyon dirèk pou pèp la jwenn li vre. Fòk pitit pèp la nan yon bon lekòl. Fòk pitit pèp la kapab nan yon lekòl lè l rive pou l jwenn yon sant enfòmatik pou l kapab etidye menm jan ak timoun k anlè a. Fòk pa gon yon edikasyon a doub vitès. Gon yon edikasyon k ap fèt pou moun anwo, gon yon edikasyon k ap fèt pou moun anba. Si se konsa n ap kontinye mennen peyi a, pou gon yon edikasyon a doub vitès, m p ap ba nou manti, pou jous nan Jezi vini, Ayiti p ap fè yon pa. Paske nou kondane pou n rete kote n ye a si nou pa repanse edikasyon. Paske edikasyon, se li ki motè devlopman nan yon sosyete. Si edikasyon pa bon, peyi w pa ka devlope. Si edikasyon pa bon, pèp la p ap ka mache byen. Sa vle di, pou gen chanjman nan sosyete nou an, fòk nou repanse edikasyon an. Paske se edikasyon ki alabaz tout bagay. Se te zanmi nou, patnè nou, kolòn nou, Frisnel ki te vin lakay nou. M te pote ti videyo sa a pou nou. M vrèman kontan. M prale. M panse si Bondye pote m lavi, m ap vin a yon lòt demen. Mèsi bokou.